Repiblik Dominikèn bezwen rekonèt dwa souveren nou pou nou itilize dlo lakay nou. The Dominican Republic needs to recognize and admit our sovereign rights to be in our home. Yo oblije rekonèt se dwa souveren. They need to recognize that sovereign right. Mentnan, m te ka di deklarasyon sa a omwen baze l sou de agiman. I could say this declaration is based on two points and arguments. Premyèman, se yon agiman lojik. First, there is a logical argument. La logique, c'est que, ann nou di w gon pye mango ki lakay ou. Let's say the argument is one, you have a mango tree at home. Epi pye mango a etann li anndan lakou m. And then part of the branch is expanded over my backyard. E gen mango ki anndan lakou m. And there's some mangoes from your tree on my yard. Èske w ka di m pa ka manje nan mango ki anndan lakou m? Can you tell me I cannot eat of the mangoes that's overstepping on my ground? Lojikman, li pa fè sans. Logically, it makes no sense. Menm si l plante lakay ou, Even if the tree is planted in your backyard, menm si se ou menm ki ba l dlo, even if you're the one who men w pa ka di m pa ka manje nan mango k anndan lakou m nan. You cannot tell me not to eat of the mango that's hanging over my yard. Donk, sa se aspè lojik la. So that's a logical point. Men aspè jiridik la bokou pli fò. But the legal aspect is much stronger. Sur le plan juridique, Legally speaking, rivyè Masak li pa rivyè Repiblik Dominikèn. The Massacre River, it does not belong to the Dominican Republic. Ok. Menm si se yon rivyè de 55 kilomèt, Even if it's a river of 55 kilometers, swa 53 kilomèt pase an Repiblik Dominikèn, 53 of kilometers go through Dominican Republic, de pase lakay nou. And two of them go through our land. Menm si orijin li se an Repiblik Dominikèn e fen l se Repiblik Dominikèn. Even if the origin of that river is from the DR and the end of it is in the DR. Men depi yon rivyè travèse de peyi, oubyen yon resous travèse de peyi, li pou tou lè de peyi yo. But if a river or a resource travels through both countries, it belongs to both countries. Paske sa w fè nan 53 kilomèt pa w la ka afekte 2 kilomèt pa m nan. Because whatever you do in your 53 kilometers could E sa m fè nan 2 kilomèt pa m nan ka afekte 53 kilomèt pa w la. And whatever I do in my 2 kilometers will affect your 53. Donk, paske w gen pi plis ladan l pa vle di w gen plis dwa. Just because you have a greater percentage doesn't mean you have better rights. Nou tou lè de gen dwa egal, We both have equal rights. Paske sa youn fè kapab afekte lòt la. Because whatever one does can affect the other country. Donk, ki pozisyon Shekinah sou dosye sa a? What is Shekinah's position in this matter? Ki pozisyon ministè Tabernacle de Gloire, Shekinah, ministè Shekinah Tabernacle de Gloire sou dosye sa a? What is the position of TG and Shekinah ministry in that sense? Pozisyon nou se ke Our position is that nou gen dwa konstwi. We have the right to build. E nou dwe kontinye konstwi. And we need to continue to build. Nou gen dwa konstwi. We have the right to build. E nou dwe kontinye konstwi. And we need to continue to build. Yè swa, lè m rantre sòti Brezil, Last night, as I traveled back from Brazil, mwen te pale avèk youn nan òganizatè mouvman kanal la. I spoke to one of the organizers of the movement of the canal. E m te felisite yo pou travay ke y ap fè, And I congratulated them on the work they're doing, pou inisyativ ke yo pran. And for the initiative they took. E nou te di ke n ap priye avèk yo. And we said we would stand in prayer with them. E n ap kanpe avèk yo. And we would stand with them. Donk, nou konnen pandan semèn ki pase yo, We know in the weeks past, anpil endividi gentan bay kontribisyon yo. Many individuals had given their contributions. Anpil legliz bay kontribisyon yo. Many churches have given their Donk, yè swa, lè m te pale avèk yo, Last night when I spoke with them, nou te di kontribisyon Shekinah Tabernacle de Gloire ap vini semèn sa. We say the contribution of Shekinah Tabernacle of Glory is coming this week. Donk, nou dwe, nou gen dwa pou n konstwi. We have the right to build. Nou bezwen kontinye konstwi. We need to continue to build. Nou bezwen make sure nou konstwi byen. We need to make sure we build San ke nou pa mete pèsòn an danje. Without putting anyone's life in danger. E nou bezwen asire nou ke nou fini sa nou kòmanse konstwi. And we need to be sure we finish what we started to build. Donk, m ap kite nou avèk vèsè sa a. So I will leave you with this verse. Les mains de Zorobabel The hands of Zerubbabel ont commencé ce travail. Has laid the Et les mains de Zorobabel and the hands of Zerubbabel finiront ce travail. Will also finish Que bon Dieu this work. bénisse nous. May God bless Soyez you. bénis. Be.